bòdè. Carel, m se pou rele w. Ou twonpe yon fanm, fòk ou di cheri, wi m twonpe w, men m vle ret avè w. Nan telefòn n ap fè sa avè w. L ap rele w. Ou pran sa m di a wrong. M pa t pale de album ou mal. Ou panse ke m fache pou yon mizik, ce qui n'est pas le cas e m pa janm eksprime l. Ou panse ke. Spice pa gen hit menm jan avèk Enkwayab, Enkwayab. Oh, kite m di w Roberto, sa m ap redi w li ankò Roberto, yo site non m nan Enkwayab, T-Vice pa fè yon mizik 10 dènye ane yo ki egal a Enkwayab. Enben Roberto mèt ale. Si l pa ka dakò sa. Bon, mwen menm, pèsonèlman, antanke fanm. Fò nou klè, guys. Antanke moun menm dabò. Roberto mèt ale, si l pa ka dakò sa. E m ta renmen Roberto di m ki mizik li fè 10 ane. Ann ale, let's go, Carel. Ok, ok. Di ou pa t, ou te di ou pa t, ou pa t. Tande, I'm going to tande, I'm going to challenge you all. Ban m ki mizik T-Vice fè 10 dènye ane yo ki gen plis siksè ke. Kisa Carel ka fè pou T-Vice? Carel pa ka fè anyen pou tèt li. Kote show Carel la? Show nèg sa yo fini nan men yo. Kounye a e nèg sa yo pè, e nèg sa yo pa chanje figi. Kounye a wap gade Shabba, wap gade Shabba kap fè ti sousou nan Carel. Sa kisa Carel la? Kisa Carel ka fè pou moun? Carel pa ka vann moun. Bagay la se tan mesye. Bagay la se tan. Depi tan w fini, fon poze. E menm jan a bann li ye mesye. Depi w pa gen bann ankò, gen moun ou pap ka kraze. E bann li ye fini. M ta Roberto Martino. Roberto Martino. Pou sa Roberto fè nan biznis sa, kounye a pou nèg ap rele m nan telefòn, ap di m, oh wi, oh, oh di, oh, èske w pap rele Carel? Kote T-Vice lontan, lè T-Vice rele T-Vice, t ap pran nan bullshit sa nan men nèg? Kote lè T-Vice rele T-Vice, pou nèg te ka ranse a Roberto konsa? A pou vye Carel abitan fatra ap imilye moun ap ransa moun, ou di sa w vle, ou gen dwa renmen mizik Harmonik, ou renmen sa w vle. Harmonik mennen pase T-Vice? Èske Harmonik mennen pase T-Vice? Kote T-Vice jwe, Harmonik jwe la? Kòmsi, mesye tande byen mesye. Mesye tande byen. 2022 nou pral pran la. Pa gen griyen dan nan 2022. Gason pa achte figi gason. E 2022 l ye. Ou byen w bon ou pa bon. Pa bagay kòmsi nèg ap vin pè bagay. Bon mizik li ye. Bagay la e mizik li ye. Bagay la se mizik li ye. L pa anyen ankò. Enposib pa t ap mennen nan moman la. Si l pa t mizik, enposib pa t ap mennen. Yo bay tout chay sou nèg yo. Playing pa bon, djaz la ap mal jwe, n ap dis, n ap dat. Nèg yo toujou ap plen mouda moun. Tout kote yo jwe plen klèb. Bagay la se mizik li ye, nèg sa yo pa ka fè anyen pou ou. Ou mèt ba nèg yo nenpòt kòb y ap jwe mizik ou 2 fwa yo pa jwe l ankò. Kòmsi ou pa wè konsa nèg yo ap jwe kounya. Ou pa ka Roberto Martino. Ou se Roberto Martino. Ou pa nenpòt ti chantè, ou konn ap yon gwo chantè. Men pou bagay ou fè pou biznis la, pou ap kite vakabon imilye w nan sans pa yo monchè. Mesye tande byen, m pa gen foli dan kenn nèg isi. M son gran nèg k ap fon cho.